Non, li pa t rete nan pwogram nan. Lè l fin jwe, li menm, kòm mwen menm mwen te gentan gen, se mwen ki t al dèyè Clifford Jimmy deja. Kounye a la, lè yo fin jwe, m di Clifford, m pral mennen w ale. Pouchi, w ap mennen Asap ale. Kounye a, nou moute machin nou vrèman vre, nou prale. Lè nou rive sou wout ayewopò a, gen yon DJ ki rele Kendy Best, ki se DJ Clifford Jimmy. Mwen menm, mwen antre nan Site Okay, ou nan zòn Maka pou m al depoze DJ a ki se Kendy Best. Apre sa, m al depoze Clifford Jimmy lakay li. Donk, piske nou te deplase ansanm, apati de ki moman machin pa w la avèk machin Pouchi a nou separe? Machin pa m nan, machin Pouchi a separe egzakteman pi ba Brana, bò Sogebank lan. Paske ak DJ m t ap al depoze pou Clifford la, li rete nan menm lin sa. E kisa w aprann ki pase, ki rive aprè, par la suite? Bon, jiskaprezan, m aprann ke mesye yo poko antre lakay yo. Sa sèlman w aprann? Ou pa gen enfòmasyon sou sa ki rive? Non, mwen m poko gen okenn lòt enfòmasyon. Donk, ou menm, ou pa gen kontwòl Pouchi, ou pa gen kontwòl lòt moun yo ki te nan machin nan? Non. Men, nou aprann ke machin nan, machin, Li ta twouve l bò Sonapi, gon bò ki ta gen dife, gon lòt bò ki. Ou pa fè konsta? Ou pa fè konsta sa tou menm? Alo? Bon, m pa vrèman fè konsta non, men m gen manadjè klèb Pouchi a. Ki te voye foto a ban mwen, ki di m li t ale, li t al verifye. Wi, egzakteman, li di m se machin Pouchi a. Nan ki zòn li di w sa rive? Anvan w pran Sonapi a. Non, men ou menm ou separe avèk yo, e prèske bò DHL. Non? Non, se bò Brana. Bò Brana. Li gentan kite Sonapi. Pi ba Brana. Pi ba Brana. Pi ba Brana. Se kòmsi, bon, nan antre Maka, Maka ou Site Okay. Kote Sogebank lan ye a, gon antre, ou la nan Maka. Se la? Nou kite Sonapi lontan. Wi, non, men èske nou pa kite Sonapi la? Wi, nou kite Sonapi lontan. Kòman machin nan fè al la? Non, men ou menm ou te devan oubyen ou te dèyè yo? M te dèyè yo, m te dèyè yo. A ben, si w te dèyè yo, kòman fè ta gen yon bagay ki rive yo, epi ou pa wè? Bon, se sa jiskaprezan, mwen, pa paske pa gen moun ki ka konprann, ou konprann? Sètadi, m panse nou gen plizyè moun ki ka eksplike sa, tankou mwen menm ansanm avèk Clifford Dumé, e se yon atis ki t ap jwe nan pwogram nan ke tout moun konnen, ansanm avèk DJ li a ki se Kendy Best, se nou menm ki te ansanm. Se nou twa ki te nan machin nan, nan machin pa w lan? Wi, Clifford te nan machin pa m nan. Non, non, men ekoute, paske ann di ke pa rapò a kote yo di w ke yo retwouve machin mesye yo, avèk kote w separe ak yo a, oke? Donk, ou separe avèk yo pi devan. Kouman fè y al jwenn machin nan boule anvan? Bon, jiskaprezan, mwen, m pa gen okenn eksplikasyon m te ka bay de sa, paske m twouve sa yon ti jan trè biza tou.